Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Jounen an pral anpil, leve, nou gen twòp zen pou nou bay jodi a. Oh oh. Leve! Salut tout moun, jan nou wè nan tit video a, ebyen se de sa m pral pale nou de Fednaelle avè Lion. Kote fanatik Fedna yo pa kite dèyè Lion an repo menm, tèlman yap anmède Lion, yap di si Lion te rete avè Fednaelle la, nan kèlke mwa li tap al Ozetazini tou. Jan nou ka wèl nan ekran la, nou wè kote Leroy Alèz ekri sa, m panse ke nou tout kap gade video sa, Nou ka konn tande pale de Leroy Alèz. Kote li ekri se nan raje sa rete konyè la, si ou te la, Antouka zèl Fednaelle men longè tèlman zèl la pouse. Epi li mete sin Ozetazini an. Ebyen apre Leroy Alèz fin ekri bagay sa, apre sa epa de pale ki pa genyen, menm Lion te arive postel epi li di Leroy Alèz ebyen ok. Gade anba byen apre sa Lion di wè li di Leroy Alèz ebyen ok. Jan nap gade a se konsa zen an ye. Ebyen apre Lion te fin poste imaj sa te gen anpil fanatik ki te kòmanse ap kòmante. Nou konnen ke Fednaelle gen anpil fanatik dèyèl. Ebyen Lion te jwenn an se bann kòmantè kote yo tap tchip sou li e li te jwenn an se bon kòmantè tou kote moun yo tap di Lion pran kouraj anpil bagay. Ebyen ann swiv avèm m pral moutre nou tout vye kòmantè yo avè tout bon kòmantè yo. Sa se premye kòmantè Lion te jwenn. Ebyen jan nap gade la nou ka wè m koupe nan kòmantè sa se paske fanatik sa tap pale an pakèt bagay de vi prive l e pa de Lion. Ebyen men sa fanatik la di Lion. Li di mwen se fanatik Fedna mwen renmen w tou e sak te fèt la se paske gon pwovèb ki di fanm kore fanm men se pa paske ou te antò vrèman. Pa kite moun minimize w paske nou tout la gen yon etap nan lavi nou, jis travay plis epi wap wè jan siksè ap gaye sou ou paske janm wè moun rayi w la se tankou ou pa janm bon pou Fedna menm te konn swiv tout bagay frèm pa janm lage epi mande moun konsèy tou pou moute moral ou nan lavi se lèw mouri lavi fini pou ou ok. Ebyen jan nap gade a la sa se premye kòmantè Lion te jwenn ki enteresan. Ebyen ann pati pou dezyèm kòmantè. Sa se dezyèm kòmantè ke Lion te jwenn. Kote demwazèl la te di gason kounye a tèlman sanwont m pa konprann yo menm. Poutèt kras yo prè pou aksèpte tout bagay. Antouka Lion ba nou plas la pranl. Sa se yonn nan kòmantè kem pi renmen. Ou menm kap gade video sa bay avi paw de kòmantè sa. Nap pati pou yon lòt kòmantè ki pi bèl toujou. Li di konsa, Ayisyen ipokrit konsa tou si se Lion ki te jwenn te kwè nou ankò tap di se bouzen li ki fè li pa jwenn viza tou. Bay avi paw nan kòmantè a, mwen menm m pa vin fè zen, m pa nan rete sou kesyon an, ann pati pou yon lòt kòmantè byen rapid. Demwazèl sa di konsa, se sak fèm damouw konsa Lion tankou kanaval la te di kite yo pale kite yo ranse depi pap kraze Sa se verite wach wach kale yo timoun dezòd yo wach wach kale yo pap mache ak rigwaz nou eben yon jou wap gen pou bat yo san manyen siksèw pwogrèw va sèviw baton pou yo rete toujou saj baby a pral ba yo on fon sak siksè pou yo jodia va yon eksategui pou ou demen ret toujou pozitif on love Bondye gran. Dim sa w panse de kòmantè sa tou se yon trè bèl kòmantè daprè mwen di e daprè ou menm dim kòman kòmantè sa rive sou ou. Sa son lòt kòmantè ankò yon demwazèl te fè li di poukisa misye toujou ap desann tèt li konsa menm paske mwen wè Fednaelle kèlkeswa pòs yo fè sou m pa janm wèl nan riposte bon sam konn wè yap fè demwazèl la pase monchè aprann bay repons an silans Lè sa lap pi bon gen kèk bagay ou pa reposte ok sa. Nou wè yon lòt kòmantè anba ankò yo di ak nèg la yo fout pale bann ipokrit bann inyoran kot sa nap pran pòz nou pa konprann la. Nap pati pou yon lòt kòmantè tchuiip tan lewa sou moun ti visye sa kote ki gen rès se lal rete kriye pou sosis sa se sak fè yo toujou ap repwochel la wi li renmen kras kaka li wè kap fèl jape wi. Pa bliye bay avi paw sou kòmantè yo mwen menm m pap rete se li m vin li pou nou ou menm bay avi pa nou nan kòmantè a nap pati pou yon lòt kòmantè. Lòt kòmantè, kouraj ba yo tout moralis imoral gran frè Bondye konn trase wout. Lòt kòmantè, nèg ki renmen kras manje fanm kap aksèpte gout tout tenten nan men fanm nèg la regrèt yon bann ipokrit ap agasel ebyen lion kite pou nou mesye pranl nan menl byen viv bann ti grangou bann renmen kras fanm epi m wè l etikete a Leroy alèz avè Fredly Jean Baptiste. Mezanmi, moun ki genlè fè kòmantè sa genlè se fanatik Lion li ye, paske jan m wè a la li trete menm Fredly Jean Baptiste se ti visye. Mwen m pa vin mete sèl nan afè moun yo, ann pati pou yon lòt kòmantè. Lòt kòmantè nou genyen, bon yo pa site non Lion epi li reposte, wap fè yo wè anbaw wi, sak pwouve se avèw lap pale, epi wè demwazèl la tchuipe. Jan nou wè kòmantè sa, gen anpil moun ki fè kòmantè sa, di ou menm sa w panse nan espas kòmantè a. M ap tann nou. M ap fè nou tout repons. Ann avanse, lòt kòmantè pou enterè pou nèg la asèpte tout bagay epi l tchoupe ankò. Nou wè kòman zen an près timoun. Gade yon lòt kòmantè, li di konnya moun pa ka site non bèt ki rele lyon an ankò. Mezanmi zen an melanje. Ann pati pou yon lòt kòmantè. Lòt kòmantè nou te genyen kote li di Etazini pa paradi bro, jis se paske nou gen yon peyi pòv ki fè tout rèv yon moun se vin usa. Apre gen demwazèl ki kòmante li di pa okipe valpa yo tonton tout moun se travay yap travay etwal tout moun la pou briye b ou pakèt salopri anyen pa janm fini avè yo love you tonton. Epi nap gade anba la Lion reponn demwazèl sa. Gil sa se yon kòmantè kilè ki te nan sans Lion anpil paske se sèl kòmantè Lion reponn. N ap mache pou yon lòt kòmantè. Kote nou jwenn tout nèg sa yo konn ap foubi manzè? Sa se yon kòmantè. Epi yon lòt kòmantè, chak moun gen yon jou. Sa se yon trè bèl kòmantè. E vre, chak moun gen yon jou nan lavi. Ou ka wè jodi, youn ap byen pase epi demen, ou pa konn sa k ka rive. N ap pati pou yon lòt kòmantè ankò. Lòt kòmantè, pa bay moun sa yo piblisite please. Gilè kòmantè sa te nan sans Lion, Lion te deside reponn kòmantè sa tou. Mwen pat vle fè video sa pi long jodi a ebyen nou rive nan fen video a si w te renmen video a pa bliye kite yon kòmantè epi pataje video a bay zanmi w e si w ta renmen nou pot nan dezyèm pou ou pou nan kòmantè sa yo mete dife anba kòmantè a epi. M renmen nou anpil map siye toujou travay pou nou gang gang. Mezanmi leve nou gen zen toujou jounen an pral anpil leve nou gen twòp zen pou nou bay jodi a oh oh leve.